manje la jodi a menm? Ban m wè, yè m manje kay Jean René, avan yè m te manje kay Black. An ok, jodi a kay Benson m ap manje. Paske chak semèn, chak jou pou m manje kay yon nèg. Chak jou pou m manje kay yon nèg. Mwen menm, ki nan afè depanse kòb mwen pou m manje sa? Se kay nèg yo m manje mwen menm. Nèg yo ap travay, mwen m ap manje. E ti kòb mwen pou m depanse la a, se pou m achte tè. Pou m achte tè nan peyi mwen an. Pou m fè gwo pwojè nan peyi m. Afè depanse kòb mwen pou m manje a, pa gen sa pyès. Poukisa nèg yo ap travay? Ban m wè youn, de, o! A, m gen bwas monchè, m gen bwas. M gen bwas. Men sa k mwen an, nèboule m. Talè la a m kay Benson. M kay Benson, m pral manje diri, m pral bwè ji misye yo, apre sa m vire mouda m m al lakay. Wouhou! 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 Sa gen la ba, sa gen men? Yo, ou vin touche frè. M pa gen kòb monchè, m ap peye w wi men. Vin touche. M ap peye w monchè, sa misye genyen men? E pa mwen di w m ap peye w? M ap lòk ou peye m frè. Kat misye, m pa gen kòb non men. M ap kenbe w wi. Kòman w kenbe m nan, e fanm m ye men. M ap kenbe kòlèt ou. Kenbe kòlèt pa m wi? Wi. W ap fè blag wi men, w ap fè blag wi. M ap fè blag. Ale monchè, m ap peye w. Ou wè, m te al nan travay la lòt jou, m ap peye w. Mwen pale avè w freo, ban m kòb mwen. M p ap deplase non men. Tèt chaje men. Mwen p ap deplase. Bon m pa gen kòb la men. A ou pa moun k ap gade nou la men, sa w gen w ap fè moun konsa men. Moun ap règle afè m, ap règle afè m. Ou dwe m peye m. A ou raz ou apa. Mwen raz, ou pi raz pase w ale peye m. Ou raz monchè men. Frè m w ap peye, peye alò, m ap lòk ou la frè m pou peye m. M pa menm dwe w 1000 riyal non. Bon si m pa gen kòb la men. Yo peye m wi frè. Monchè m ap peye w lòt jou tande men. Yo peye m frè. Gad kòman misye raz men. Yo peye m tou wi. Pa janm konn si w te raz konsa non men. Peye m. Men, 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 men. Men mask ou sou mwen men. Peye m. Misye raz anpil wi apa. Chèf mesye, m tèlman grangou la mesye, m pa ka gentan tann bagay sa misye di. Paske m sot travay depi maten, wè lè pa gen fanm nan Brezil. Sa gen anpil manje ladann wi. M grangou anpil la, konn tande tout nèg grangou. M grangou, m tèlman grangou m pa ka sipòte. Tèlman grangou m pa ka tann, tèlman grangou m pa ka tann bagay la kuit. Kouzen! Kouzen, tann mwen, tann mwen kouzen, tann mwen. Kouzen! Kouzen, fon ti tann tou piti kouzen, m ap fè m ap fè yon bagay la kouzen. Se mwen, se mwen. Kouzen, m tande vwa kouzen, m konn se ou kouzen, fon ti tann kouzen. Ok. Fon ti tann kouzen, m ap fè yon bagay la. Nèg sa yo, yo pa janm fè manje lakay yo. Yo gen kòb yo, e se sere l pou yo fè byen, ou menm se vin lakay ou pou yo manje. Li kare byen. Oh kouzen. E se kouzen, sa ki, sa ki? Kouzen, e pa kouzen, e pa pa kouzen, m tèlman pa kouzen. Apa kou li, kou li men. Kouzen, kouzen, ou ta fon manje. Kouzen, monchè kouzen, pa manje. Kilè pa gen anyen nan kay la non? Kouzen, pa manje m ta pral fè kouzen. Ke vle di tout m di w tann mwen an, se yon dlo cho, yon grip ou ye. M ta pral fè yon dlo cho, paske yo ban m yon remèd pou m te bagay yo di se m fè yon ti dlo kyèd. Se sa k fè w wè, se sa k fè w wè fou a limen kouzen. Kouzen kòman bagay la ye kouzen? Kouzen, ou te gentan bouyi la, m ta pran bagay. Oh kouzen, grip la pa konpran paske m konnen m pi gran pase w. Se yon remèd yo ban mwen, remèd la se pou laj li ye, sou laj ou pa ka bwè l kouzen. Ou wè sa m ap di w lan kouzen? Remèd la e sou laj li ye. Tèt chaje. Apa w gade nèg sa yo lakay ou tou? Nèg sa yo bon anpil wi. Kouzen m renmen nèg yo kouzen, m renmen nèg yo. Tèt chaje, ban m chita. M pa fè w chita monchè. Kouzen. Men se kouzen, m te anvi wè w wi. Ou kwè se pase m kouzen? Tout mande m ap mande nèg yo pou nèg yo pa janm ka ban m nouvèl mwen kouzen. Bon menm si Belmax pa mande pou m pa ka ban m nouvèl non kouzen. Mesye. Mezanmi kouzen. Ban m fè w chita kouzen. Non chita la pito. Non isi m ap chita kouzen monchè. Chita la pito.